2023 pa ka rantre konsa. Gen yon transfòmasyon. Gen yon bagay tou nèf ke Dye pral fè. Li pral seche dlo a nan zye w. Gen yon transfòmasyon ke Dye pral fè. Li pral retire pèn nan an jwa, li pral transfòme l. Li pral mete lapè nan kè w. Li pral mete jwa nan kè w. Gen yon bagay ke Dye pral fè tou nèf. An verite, sèvitè de Dye, 2023 pa kapab kontinye konsa. Poukwa? Paske Dye wè plè yo. Dye wè kè w. Dye wè gen yon bezwen. Dye wè gen yon bezwen. An verite, an verite, ou mèt avanse, vin priye, vin priye. Aswè a kounye a menm. Madam Marie, vin priye, vin priye. Si w santi pou enpoze lèmen, priye pou yo. Nou deklare lasante divin. Nou deklare ke dosye yo transfòme. Nou deklare se pou Bondye touche w aswè a. Se pou Bondye touche w. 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 Destine w pa ka echwe. Nou deklare, nou deklare. O non de Jezi, l ap fè l. O non de Jezi, ajenouye w, ajenouye w, ajenouye w, ajenouye w, mete w ajenou. Kounye a menm, se pou Bondye wè plè w yo. Pandan w ajenouye aswè a, gen yon delivrans divin k ap fèt. Gen yon gerizon k ap fèt. Dans le monde spirituel, Dye ap sove w. Dye pral seche dlo a nan zye w. Dye pral mete lajwa. Dye pral transfòme. An verite, an verite, an verite. An verite, ke pwoblèm sa rezoud, ke pwoblèm nan rezoud, ke sèpan, amèn, amèn, ke tèt sèpan sa kraze. Mwen pa konn ki Golyat, ke Golyat tonbe, o non de Jezi, ke Golyat tonbe, amèn, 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 ke Golyat tonbe, o non de Jezi, ke tèt sèpan sa kraze, o non de Jezi, o non de Jezi, ke sèpan sa, amèn, ke Penina ki kanpe anfas ou a, ke l tonbe, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, louya, louya, non de Jezi, mwen pa konnen, ke sèpan sa kraze, ke zye w wè, menm jan avèg yo te wè, o non de Jezi, ke tèt sèpan sa kraze, ke Golyat tonbe, ke Golyat tonbe, ke yon David, amèn, amèn.